Ki lòt kesyon, Jay? Wi. Kesyon nimewo 3. Kesyon nimewo 3. Mwen gen yon bèl ti dam, mwen renmen anpil, li renmen m, li poko di m wi. Kisa m ka fè? Kesyon an di, li gen yon bèl ti dam, li renmen anpil, ti dam nan poko di l wi, pa vre? Yeah. Kisa l ka fè? So, èske li di nan mesaj lan si l konnen ti dam nan renmen l tou? Li jis di ti dam nan poko di l. Li renmen l, li poko di l wi. Li renmen ti dam nan. Ebyen, si ti dam nan poko di l wi, se ke l koze. Li konnen ti dam nan renmen l, deflè li. Oh, so li konnen ke ti dam nan renmen l, men ti dam nan poko di l. Men sou ki baz misye kanpe tou l di l konnen ti dam nan renmen l? Yes, egzakteman. Kisa ki pwouve l e kisa ki fè l santi ke ti dam nan renmen l? Sa, nou pa konnen. Nou pa konn poukisa, men, antouka, si ou sur ke li renmen w e ke li poko vle reponn ou, sa pral revyen a ou menm pou pale avè l, pou poze l kesyon an. Men lè w ap poze kesyon an, gon fason tankou jan de kesyon sa m pral di pou poze l lan, gon fason depi gason di m bagay sa, ou fè m santi like ou twò pretansye. Tankou bagay pou gason ap di konsa, ah, ou byen renmen m, m konnen w renmen m. Pa di l nan sans tankou avèk yon air de prétention. Yeah. W ap chita pale avè moun nan, w ap di konsa, ok, sa fè depi kèk tan ke nou ap pale, n ap, nou gen, kòman gran moun yo konn di, n ap konvèse, ok? Nan fason ke mwen wè w pale avè m, fason ke mwen wè ou konpòte avè m, mwen ka santi ke ou renmen m. Non baby, m konnen w renmen m. Non, se ti mesye kounya yo, m pa konprann. E sa m rayi nan yo. Donk, jan yo fè, jan yo di, yo konn di pawòl la, yo fè w santi kòmsi, kòman moun Okap konn di, yo pi wayalis pase lewa. Yo trè pretansye, kòmsi yo santi yo se dimilòm. Pa di moun tankou m, entèl pa ka pa renmen m. Pa di l konsa. Yo dwa di cheri, jan m wè w konpòte avè m, fason m wè w pale avè m, m pa vle di miyonn ni. Fason m wè w ban m ti non, bagay sa yo, si l konn ba w ti non alò. Ok, fason m wè w konpòte anvè mwen menm, m santi ke ou renmen m. Men dout ke m genyen se ke malgre lanmou sa ke m santi ke w genyen pou mwen an, ou poko ka janm ban m yon repons ki pozitif. Men, ban m di nou tou. Ok. Renmen, renmen. Se pa chita kòmsi la, sitou nan tan ke nou ap viv la kounya. E pa chita kòmsi nan sans, ok, moun nan vini, w ap koze, w ap bay, ou bezwen moun nan renmen w. Ou bezwen moun nan renmen w. Èske w gen package ou? W ap travay? Èske w ap travay? Sa se youn. Èske, kòmsi nan sans, èske w gen sans de responsabilite lakay ou? Ou konprann sa m di w? Epi tou se pa nan kòmsi la, kòman, kisa mesye an di? Li di konsa ke ti dam nan, l ap koze avèk ti dam nan, pa vre? Epi tou, li santi ke ti dam nan renmen l, bon bagay. Si w santi ke moun nan renmen w, pasyans, sa mande pou gen pasyans. Exactement. Paske moun kounya yo, ti mesye kounya yo, m ap di nou, yo pa gen pasyans. Yo te mèt kòmsi y ap pale avè w jodi, yo bezwen demen si Dye vle. Pou gen ki vle pou reponn yo kounya. Exactement. Si w pa reponn yo kounya, yo ba w non, yo rele w gwo fal, yo rele w gwo magoul. Yo chache yon bagay yo ba ou. Yeah, yo chache yon non yo ba ou. E gen ki konn menm di betiz. Exactement. Ou sipoze gen pasyans. Pasyans, mwen, pasyans ti moun yo pa gen sa ankò. Talè w a di w pa gen chans. Moun yo pa gen pasyans ankò, yo pa gen pasyans. Tankou, m ap sonje gen yon moun, m konnen sa m pral di a, moun nan pral wè videyo a, li pral lèd avè m. M ap sonje gen yon moun, ok, li, tankou, li envite m soti, ok. Mwen refize. Paske mwen menm gon bagay nan mwen menm. Ou wè depi m, ou wè si depi m pa gen moun nan vi m, yon moun, depi moun nan envite m soti m pa gen pwoblèm. Bon, dabò fò m konnen ki kote m prale. Talè pou m pa gade m wè se e nan parking nan otèl ou vin kanpe. Fò m konnen èske se nan movie nou prale, èske se nan bowling, èske se nan restoran. Men yn fwa ke mwen gen yon moun nan vi m, M ka sòti avèk yon gason wi, men se an gwoup. m p ap soti a de, m p ap santi m alèz pou m soti a de avè w. Se rezon sa ki fè li envite m soti. Oh, exit. Li envite m soti kounye a mwen refize. M di non, m pa wè sa de bon òy, paske m pa t konnen w depi lontan. Pou m ta wè m pral mwen on fi on gason nou de a, nou pral chita nan yon restoran pou nou manje, pou n ap pale antre nou. M di non, m pa prale. Lè m di mouche an sa, ou konn sa l di m? Oh, chak kou m envite w soti, ou refize. Se sa k fè w ap toujou rete kay manman w. M di, ah, ah, sa vle di se ou ki ta pral retire m kay manman m. Epi mesye yo deyò a, se konsa yo ye. Depi yo, yon ti envitasyon yo fè w, ou refize, oubyen yo di w yo renmen w, ou di non ou pa renmen yo, oubyen ou pa sur de santiman w pou yo, yo tonbe joure w, Ebyen la ou pral wè moun ki pa edike a wi. Exactement. E la E se la tou w ap wè ke moun nan te renmen w vrèman oubyen l pa t renmen w vre. Paske si yon moun renmen w, moun nan sipoze kòmsi respekte chwa w. Ou konprann sa m di w? Si w di moun nan, oh pran ti pasyans, fò m reflechi, lè m prè, m ap di w n a pale sou sa. Ou pa ka, ou vle fòse moun nan. Si moun nan di w li pa renmen w tou, si moun nan di w konsa ke, ah, an nou rete zanmi, m pa wè kòmsi nan sans, m pa gen okenn santiman amourez pou ou, ou sipoze respekte sa. E sa m rayi yo di a, pa fè kapris. Kapris ki bò? Epi tou, yo cho la yo bezwen relasyon, relasyon. Kisa w ap pote nan relasyon an? Relasyon pa chita di je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime ankò non. M pa konn se paske m gen pitit kounye a ki fè m wè bagay yo diferan. Kounye a, mesye yo pa pale fransè kounye a non, lè y ap koze avè w. Se lontan yo te konn pale fransè. Kounye a yo lage gwo bout kreyòl la sou yo pa pale fransè ankò lè y ap koze avè w. Men yo pa koze ankò. Yo pa koze ankò, yo pa kòmsi nan sans like pou yo pran tan yo pou yo di w fi yo renmen yo. Bèl ti mesaj womantik k ap kòmanse pa ma princesse charmante, ok. Lontan te gon bagay, y ap voye ti lèt la ba ou, epi papye ke yo ekri a, li gon on odeur de parfum. Ou annik ouvri anvlòp la. Oh my goodness! Ti bagay lontan yo, se yo menm mwen still renmen toujou. Yeah, e sa fè gen anpil moun ki di mwen vieux jeu, but se konsa m ye, se sa m renmen, se konsa m santi m alèz. M renmen lè yon gason ap pran le soin pou l kourtize m. Pou ap voye ti mizik ban mwen. Lè moun nan tande yon ti mizik womantik, sa fè l panse a mwen pou l ap voye l ban mwen, ou konprann? Men sa pou fè ti cheri, ok? Si ou sur ke demwazèl la renmen w, jan m di w la, diskite de sa avè l. Di konsa, selon jan m wè w konpòte avè m, m santi ke ou renmen m, men poukisa? Epi tou, selon rezon ki fè l ba ou a, si l di w li vle reflechi, li mande w yon ti tan, pa ba l presyon. Pran pasyans. Paske si w renmen l vrèman, m pa di pou w ret tann moun nan 1 an, 2 zan, 3 zan. Exactement. Paske menm lè w ta pran tout tan sa pou w te ka di konsa, gen moun k ap di konsa ke, oh, ou renmen avè entèl twò vit. Ou pa menm konn moun nan menm. Menm lè w ta pran 1 an, 2 zan pou aprann yon moun, ou p ap janm fin konn moun nan vre. Menm ou menm dèfwa tèt ou konn sipriz ou. Ou fè de se, yeah, tèt ou konn siprann ou, ou fè de seri de bagay like, ou di, mwen menm ki fè sa? Yeah. E di la, ou p ap janm vrèman fin konn on moun. Ou konprann sa m di w? Yo pa di w pou ret tann tout tan sa non, men pasyans se li menm ki tout bagay la. Epi tou fò l chèche konnen tou kisa ki ka fè fi an plezi. Yeah. Donk si fi an like renmen balad sou boulevard, au bord de la mer, sous les cocotiers, ou konprann. Ayiti, peyi a pa bon non. Peyi a pa bon. M sonje Okap, sou boulevard lan. Mennen l bwè krèm. Ebyen, mes amours, se te tout sa ke nou te genyen pou jodi a. Nou te kontan ankò pou nou te ansanm avèk ou. Ankò yon fwa, se te zanmi ou. Candy. Didine. Et notre caméraman, notre camera woman, They can't even see your notre face. photographe, Jenny Lynn. Bring your figure close. Bring your figure close. Ok, bye bye. All right, bye. N ap wè yon lòt pwochèn fwa. E pa bliye nou se Wozo. Oh, fò n ban ti mizik avan. Reponn li pou l pa fou. Bye. Kot kòb la?